Ok. Lafanmi, kòman nou ye? Sa e jan m te di nou an, sa e espas la. Sa e espas la kòmsi kote m ta pral fè lise a, ki t ap lise Bawon Laplèn. Ou konprann, menm jan gen lise, menm jan gen lise Petyon. E konsa m ta pral, e te rèv mwen. Men gen anpil moun nan espas kòmantè a ki pote de ide pou mwen. Ki di leta pa pral dakò, leta pa pral dis, leta pa pral dat. Yo pa ban lisans. Yo pa, yo, ah. On peyi tèt chaje. Pandan yo pap fè l. Konbe lise ou tande leta kreye, pandan apre sa te gen depi lontan yo. Sa e espas la, m gen 10 mwa, 10 mwa depi m te achte tè sa a m klotire l. E w ap wè m te gentan fouye tiyo, w ap wè tout sa e fè. Pase la se yon otèl n ta pral fè la. Se yon otèl n ta pral fè la, w ap wè pil fè yo la. W ap wè pil fè yo la. Sa e sab m te tou gen atè a. Ou konprann tout dokiman m te tou gen atè a men m ap oblije fè m ap oblije fè yon lekòl pwofesyonèl anndan an pito. Ou konprann? M ap oblije fè yon lekòl pwofesyonèl anndan an pito, men m ap fè òfelina a nan espas sa a, m ap fè lekòl la nan espas sa a, ou konprann? N ap met pisin anndan, ou konprann? N ap met pisin anndan, n ap fè yon ti mini tèren baskèt pou timoun yo ka anmize yo. Bon, malgre m konnen sa k ap di byen ap di byen, gen k pral di timoun sa yo pral tou chimè, yo pral dis, yo pral dat, yo pral sesi, yo pral sela. M vle fè nou konnen m te chimè. Ou konprann? Bawon Laplèn, sitwayen pezib. Ou konprann? Otan pou Jeff Gwo Lwa tou wi. Yeah. Sitwayen pezib. Yeah. Ay m pap di chen mechan, paske chen mechan pa t janm te konn nan vòlè. Byen anpil chèf. Ok. Ay la, e nan espas sa m ye la. M konnen yo pap dakò. Morvan pap dakò non. Morvan pap dakò. Morvan di m se gwo dilè dwòg. Izo se gwo dilè dwòg. Jeff se gwo dilè dwòg. Yo, Morvan, lè w pa dilè dwòg, sa vle di yon peyi devan dèyè, lè gen leta ki vle dirije peyi sa, lè gen yon leta pèp la chwazi, pèp la vote l, ou konprann? Ki pou dirije peyi sa e pèp la t chwazi l, leta sa ap di ti mesye kisa n deside, kisa n vle fè. Epi leta men sa n ka fè, men sa n ka fè, men sa n ka fè, men sa k ap bon pou lakay nou, men sa k ap bon pou peyi nou, epi prensè tou. La a, se yon peyi bobin, tout moun ap met gwo ponyèt pou pran yon ti bagay, nou met gwo ponyèt tou nou pran yon ti bagay, ni nou pa nan vann dwòg, ni nou p ap trafike ògàn anndan peyi a. Nou konn moun k ap trafike yo a, nou p ap ka pale de yo, e pa pa nou yo ye. Ou wè tout sa yo e fèk te gentan mare la a. Ou konprann? Sa e rès blòk kloti a. Apre sa, pran tout espas sa pou yo nèt. Mesye nan kaz la, men ranje kò nou. E timoun sa ranje kò nou. Pral fè met yon dekontrenè la. Pral fè met yon dekontrenè la pou m ka met siman. Pou m ka mete siman yo. E sa yo. E espas yo rele m bawon laplèn. Rebèl, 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 majistra bawon laplèn. Byen rapid chèf. Ou konprann? Ay sa e 3 baryè m te fè ladann. M pral fin met baryè yo. Epi m pral met yon dekontrenè anndan pou m ka mete siman. Apre sa m pral atake. Epi lè trase a, fò n wè, toujou met avi pa nou nan espas kòmantè a. Byen rapid chèf. Ou konprann? Ae m konnen gen anpil moun ki pral pale shit, men sa yo pap deranje. Pandan y ap pale, n ap travay. Byen rapid. Bawon laplèn. Y ap pale, n ap travay. Ok? Kòmsi pou byen di w, lise a m ta pral fè a, e pa blaze m ta pral blaze lapolis. M pa t ap blaze leta. Ou konprann? Leta ka wè li menm kòmsi li wè s on wote. Li wè l wont pou tèt li. Li ka pa otorize. Kòmsi pou lise a. Men, lise a e pa menm pou mwen l t ap ye non. Se yon bagay m t ap fè, m t ap mouri pou m kite pou le pèp ayisyen. Ok? Epi pou moun kòmsi k ap pale tenten nan espas kòmantè k ap di yo wi, kiyès ki mèt sanwont, ki dis, ki dat. Ban m di nou yon bagay byen. E sa k fè kòmsi peyi Ayiti l ap toujou rete jan w wè l la pase m wè gon blan k t ap pale. Blan, lè blan di konsa l wè lanmò 100 jou t ap bay yon kòb pou yon operasyon yo pa pran l. Li di w li menm kòmsi, li di w li menm kòmsi kote l ye mestik la gen gang. Afè w tande yon moun ap fè kado yon bagay kòmsi pou y ap di pa pran l. E pa gen bagay sa non. Ou pran Ayiti kòmsi mal l ap rete pi mal. Ou pa ka konnen, ou pa ka konnen kòmsi liberasyon peyi sa si se pa bawon an l ap ye. Ou pa janm konnen si e pa golwa l ap ye. Nou p ap janm konnen si e pa izo, si e pa kris l ap ye. Nou pa janm konn si e pa chen mechan, si e pa vitelòm. Nou ka sezi nou wè kòmsi viktwa peyi sa, liberasyon peyi sa, anba nèg sa yo, kòmsi yon rebèl kouwè Lamò Zanjou l ye. Yon rebèl kouwè Jeff Golois l ye. Ok? M vle fè nou konnen, menm leta a tou, si l ta gon bagay li ta anvi di, si l dakò lise a, li p ap fè wont sèvi kòlè, la mete l nan espas kòmantè a, la di m kòmsi fè lise a, l ap otorize l. Apre sa, nou gen espas la pou lise a. T ap frape yon bèl lise la. Mwen met ti aktivite pou timoun yo la, kale bouda yo la. Mwen. Ben sa n ap fè. Lè n mouri nou pa pral anyen non. Ou konprann? E menm kòb peyi a m t ap depanse m fè lise a wi. E menm lajan peyi a wi. N ap di e kòb malere, kòb malerèz yo y ap pran. E menm kòb malere, malerèz yo m ta pral depanse la pou yo ankò wi. Ok, peyi a, n ap fè lekòl pwofesyonèl, n ap fè òfelina, epi pezape n ap avanse, tout sa k genyen m ap fè nou konnen, m ap ret konekte avè nou. Yo rele m Rebèl Bawon Lapenn Majistra Mèt Plèn. Rapid chèf.